Bon, m t ap lave kèk grenn veso, m t ap lave rad tou. E kounye a m ap netwaye evye a. Apre sa pou m ka manje. M sot retire diri a, diri a te gentan kuit, tou cho. Nou konn fè ti bagay sa a. Se yon bagay ki tèlman cool, man m konn fè lè m te Ayiti, man m te konn fè l. Yon bagay sa tèlman gou lè ou fè l avèk yon bon diri kole menm, diri kole avèk pwa nwa. Pa ti bagay bon lè w peze l, fè l fè yon ti plòp oswa w manje l. M renmen sa anpil. M renmen fè l, m fè l pou pitit mwen an. Li byen renmen l. Kounye a m fin met diri a, kounye a m pral pran lalwa pou m mete sou. Men m te fè yon bon ji zoranj avèk kawòt. Mete l pou m bwè. Epi, m pral pran lalwa pou m mete sou diri. M ap vide diri, m ap vide, an m ap vide diri. M ap vide ji a nan vè a. Apre sa, lè m vide ji a nan vè a, kounye a, m ap pran lalwa kote l ye a pou m ka manje. An m pral sikre ji a kounye a. Men lalwa, mezanmi. Men manje, men manje. Jou sa m pase tout jounen m pa manje paske m te okipe. Li byen ta, li te prèske 6 è, m al manje. Sa m t ap chèche la? Sa m ap chèche konsa mezanmi? Kay la tankou pa kay mwen, tankou pa la mwen rete, m pa konprann kote anyen ye mezanmi o. Tan m bwase bagay yo. Chak jou m wè ti yon bagay mèt yon lòt kote. M renmen pi nou mezanmi. Pa konn si moun menm jan avè m. Gade bouch mwen lalo moun yo. Gade bouch mwen lalo moun yo. Bon. M tèlman anvi manje lalo sa, pitit, sa fè lontan m pa t manje yon bon lalo konsa. Gade bouch mwen, gade bouch mwen, gade bouch mwen, gade bouch mwen. Gade bouch mwen nan lalo moun yo. Bon, e zò menm. E konn sa k dwòl la menm, m konnen m pa konn moun ki fè lalo a. Men m konnen m pa konn moun ki fè lalo a. Moun ki fè lalo a, mari l, se zanmi mari l. Men mwen m pa konn dam nan. Men mesye a, e bon mesye a. Men bon, m pa menm pran pa la mesye a, mezanmi o. Epi tou bouch mwen bwè ladan l konsa. Bon. Bon, m fin manje mezanmi. Mwen fin manje, paske m ap bwè ji. Ala ji bon, mezanmi, ji sa tèlman gou. Yon bon ji kawòt avèk zoranj.